Men gòl yo pa t janm kapab vini. Jodi a ou make fas Fika. Kisa gòl sa reprezante pou ou? Pou mwen se make gòl pè se yon pakèt bagay pou mwen. Deja m panse ke se yon Se yon rèv ou make pou ekip USR la. Kòman w konprann koekipye w yo? Kòman w konprann coach lan tou ki ranplase yon nèg tankou Abela nan tantativ sa? Bon, m panse nan game sa, nan tantativ se fòt mwen. Se pa grav. Vwala. M konnen vil Senmak se vil kote ke ou fè tout tan w prèske. Ou pral kapab jwe fas avèk Tanpèt de Senmak nan wikenn k ap vini. Kisa w kapab voye bay fanatik yo e kòm yon, kisa w kapab voye kòm fanatik yo kòm, m kapab di yon mesaj pou match foutbòl sila? Bon, m ka di, se lavi foutbòl, so lavi pa fini. Nou rete nan dènye match konpetisyon an. But n ap konsantre nou, nou bay nou plis, nou antrenman a 100 pousan, epi chèche 3 pwen sa. Vwala, e nou deja motive pou n al pran 3 pwen kay Tanpèt. Nenpòt jou. Vwala, e Radyo Kiben revèse. Vwala. Se te Grégory Saint-Fleur ki t ap pale pou.